Nou ap kontinye avèk etid ke nou ap fè nan 1 Timote. E semèn pase nou te boukle chapit 3, nou te wè vèsè 16. Jodi a, si se volonte Bondye, n ape kouvri chapit 4, n ape wè vèsè premye jiska vèsè 5. M ap eseye li tèks la pou ou an kreyòl pa m, ki matche avèk petèt anglè, vèsyon anglè ke mwen chwazi a. Lespri Bondye di sa byen klè. Nan dènye tan an, gen moun ki pral abandone lafwa, yo pral chite. Yo pral pito suiv yon bann lespri k ap bay manti. Yo pral suiv ansèyman demon. Moun sa yo, se yon bann ipokrit, yon bann mantè yo ye. Konsyans yo mouri. Y ap di, piga w marye. Yo di, gen kalite manje nou pa gen dwa manje. Men, se Bondye ki kreye manje sa yo pou moun ki gen konfyans nan li epi ki rive konn verite a ka manje lè yo fin di Bondye mèsi. Tou sa Bondye kreye bon. Nou pa fèt pou nou rejte okenn ladan yo. Men se pou nou aksepte yo ak remèsiman, paske pawòl Bondye ak lapriyè sanktifye bagay sa yo. Ou kwè m bezwen preche? M ap di kèk mo kanmenm. M ap di kèk mo kanmenm. Sijè mwen bay mesaj jodi a, se Nou pa wè l. Evite tonbe nan apostazi. Evite tonbe nan apostazi. Nan vèsè 16, chapit 3, semèn pase, Pòl te prezante ba nou sa nou rele levanjil Kris la nan yon fason kondanse. Nan yon sèl grenn vèsè a, li di nou kisa levanjil la ye. Men si w moute pi wo nan vèsè 15, vèsè 14 yo, li t ap pale de legliz e l di, legliz se non sèlman pilye e fondasyon laverite, men legliz se bagay Bondye. Se zafè pa Bondye. E legliz responsab pou l kenbe, soutni verite. E nan vèsè 16 la, li di nou kisa verite a ye. Ki se levanjil la, ki se Kris, ki te vini sou latè, vin viv kòm moun, mouri, resisite, e ki ap tounen ankò. Se sa sèlman ki levanjil la, wi. Tout lòt bagay yo pase sou kote pou demontre l, pou sipòte ide sa a, men, si w gade vèsè 16 la, se li menm ki se santral lafwa yon moun ki se kretyen. E se sa ke nou rele verite a. Se sa, se sou sa lafwa nou baze. Men lè Pòl fin fè deklarasyon sa a, l fin pale de verite a, li di, m pa kapab anpeche m pou m dout ou ke genyen bagay, genyen fòs ki ap kontrekare verite a. Genyen de fòs ki ap kontrekare verite sa a ke nou kwè, ke nou baze nou sou li a. Pase pral genyen sa yo rele fo pwofèt, fo mesaj, fo anseyan. Jezi Kris li menm, li te ban nou pinga, li te di nou, atansyon! Si nou gade nan Matye chapit 13, vèsè 22 avèk vèsè 23, li di konsa ke fo mesi. E fo pwofèt pral vini e y ap fè siy, y ap fè mirak pou twonpe kèk moun, menm moun ki anndan legliz, menm moun ki sove yo. Epi Jezi Kris di, kite je w klè. Kite je w klè pou w veye. Paske bagay sa yo pral fèt. E l di, mwen di w bagay sa yo, nan vèsè 23 a, Mak 13, vèsè 23, li di, mwen di w bagay sa yo, pou ke lè yo rive, yo pa etone w, yo pa siprann ou. Yo genyen pou yo rive. Pral genyen fo pwofèt. E se nan menm ide sa a apot Pòl ap pale avèk Timote, pou l di Timote, pral genyen fo pwofèt, pral genyen kèk moun ki pral, ki te kwè nan pawòl la, epi kounye a pral rive yon peryòd yo pa kwè ankò, epi Satan ap itilize yo. M pa kwè m ap di w anyen nèf lè m raple w ke gon w gè ki deklannche ant Bondye e Satan. E nou nan mitan. Nou angaje nan gè la. E otomatikman ke ou aksepte Jezi Kris, ou antre nan gè la. Ke w vle admèt li oubyen pa. E ou gon kan pou chwazi, amèn. Ou gon kan pou chwazi. Èske se nan kan Kris ou ye, oubyen èske se nan kan advèsè a ke w ye? Sa Satan ap fè depi la kreyasyon de lòm, se eseye kontrekare tout sa Bondye vle pou nou pou l gate sa. Nou wè sa k te pase nan jaden an, ann Edenn. Nou wè sa k te pase. Li eseye gate sa. Jezi Kris vini, epi nou ranje sa. Advèsè a te gate sa ann Edenn, a Gòlgota, Jezi Kris ranje sa. Men batay la pa fini. Batay la ap kontinye. E si w ta pa vle admèt ke w nan batay, w ap bay tèt ou manti. Si w se yon kretyen. Sa Satan vle fè, se de bagay. Moun ki deja, ki poko aksepte Kris yo, li bouche je yo pou yo pa wè bote levanjil la. Donk moun sa yo, li pa tèlman fatige l twòp pou yo, pase yo avèg. Gon ti chante nou chante, gon lè Kris te met men sou mwen. Yon jou, Kris te met men sou mwen. Mwen te avèg, kounye a, depi te met sou mwen. Yon bèl koral. M te avèg. Men depi Jezi met men sou mwen, m wè. Kounye a, m wè bagay. M wè, m wè, m wè ke si m te avèg, m wè vye rad sa a ki te sou mwen an. Li merite chanje. M wè yon seri de jan m te konn ap viv, m pa ka viv konsa ankò. M pa avèg ankò. Moun ki pa kwè nan Jezi Kris yo, Satan kenbe yo la nan avègleman, yo pa ka wè bote levanjil Kris la. Men, li pati tou dèyè moun ki anndan Kris. E se moun sa yo li plis genyen enterè dèyè yo, paske yo pa moun pa l. Donk, l ape bouche je sa k pa an Kris yo, e sa ki anndan Kris yo, l ape fè sa l kapab pou l konfonn yo, pou l voye otan de mesaj posib pou omwen mete dout nan lespri yo, pou yo lage Bondye epi vin jwenn li. Ke w vle admèt li ou non, se nan wout sa w ye, se nan wout sa m ye, se nan goumen sa a nou ye. Men nou pa oblije viktim. Nou pa oblije kou e, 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 e pran nan pyèj advèsè a. Nou kapab evite tonbe nan pyèj la. Donk, nan kèlke moman nou pral pase ansanm nan, nou pral manyen kèk grenn bagay ki kapab petèt mete w plis alèt pou w konnen kijan pou w evite pou ke w pa vin tonbe nan kondisyon ke nou rele apostazi, ke nou pral eksplike pi devan. Premye bagay pou fè a, se pou w konprann jwèt la. Se pou w konprann jwèt la. Paske si w pa konprann jwèt la, l ap pran w. Fò w konprann trik la. Fò w konprann ki jwèt l ap fè. Nan vèsè premye a, Pòl ekri, li di Timote, Lespri Bondye di klèman ke nan lè dènye jou, Oke, ann fè yon ti kanpe la a. Lè l di nan dènye jou, de kisa l ap pale? Gen moun ki panse ke dènye jou a l poko rive, se lè Kris pral tounen pi devan. Non, dènye jou a, li kòmanse depi lè Kris vini. Depi lè Kris vini sou latè, nou antre nan dènye jou a, jiskaske Kris retounen ankò, nou nan dènye jou. Ann gad kèk tèks pou sipòte sa. 1 Jan chapit 2 vèsè 18, li di konsa, Timoun mwen yo, nou nan dènye jou yo. 1 Pyè chapit premye vèsè 20, l ap pale de Kris, li di konsa ke Kris te manifeste nan dènye jou yo, l te parèt nan dènye jou yo. Men tèks m vle pataje avèk ou sou ekran an, se Ebre chapit premye vèsè 1 a 2. Li di dans le passé, Bondye te konn pale atravè avèk ansèt nou yo, atravè pwofèt yo. Men, kounye a la, nan vèsè 2, nan dènye jou yo, li pale atravè Jezi Kris. Donk, si w potko konn sa, ou nan dènye jou yo. Nou nan dènye jou yo, ki te kòmanse depi Kris te parèt jiskaske Kris retounen ankò. Se sa gwo teyolojyen yo rele dispansasyon de legliz oubyen de la gras, ou ka rele l konsa. Se nan peryòd sa a ke nou ye kounye a. Donk, lè l di konsa ke pral genyen bagay sa yo, ke moun pral abandone lafwa yo nan dènye jou a, nou deja nan dènye jou a. Genyen plizyè evenman, genyen plizyè sezon ladan l, gen plizyè espas ladan li, men nou ladan l deja depi Kris te deja vini sou latè. Epi l di moun sa yo, yo pral abandone fwa yo. Fwa sa a nan tèks sa a, sa l vle di, se sa nou kwè. Si w sonje byen, nou t ap pale de chapit 3, vèsè 16 la, kote ke l ap pale de Jezi Kris ki te vini, Jezi Kris ki te manifeste an chè e an os, ki vin fè l òm pou l kapab sove lèzòm, ki te dwe mouri pou peye pri peche nou, e ki ale, e ki ap retounen ankò. Ou se yon kretyen lè w kwè sa. Lè w kwè sa. E lè w kwè sa, gen yon pil lòt bagay ki mache avèk kwayans la. Gon jan w viv, gon jan w pale, gon jan w fonksyone. Paske tout sa fè pati de levanjil la ke w resevwa a. Pòl di, nan dènye jou yo, gen kèk moun ki pral abandone kwayans sa a. Sa yo te kwè, sa yo ki te kwè an Jezi Kris, yo p ap kwè ankò. E se pa yon bagay ki nèf, paske Pòl ap pale avèk Timote la a. Pòl te di l sa tou. Si w sonje byen, e m kwè m te anonse, m te di sa isit la, Pòl se te youn nan pastè nan legliz a Efèz. Nan yon premye tan. E anvan l te kite legliz la, nan Actes des Apôtres chapitre 20, li rankontre avèk lidè legliz yo. E nan vèsè 29 a vèsè 30, li di yo, Mesye, ou konn sa k pral pase? Lè m deplase kite legliz la, gon pakèt nèg ki pral vini, ke nou kapab rele dè lou sovaj k ap vini pou vin devore twoupo a. E moun sa yo, y ap soti menm anndan legliz. Y ap soti anndan legliz e se yo menm ke advèsè a pral itilize pou devore twoupo a. Donk, li di yo, fèt atansyon. Donk, sa n ap pale maten an, nou di, kijan pou evite apostazi? Sa ki apostazi a? M pa pral nan fè gwo tèm teknik avèk ou, m ap ba li senp, otan, osi senp ke posib. Se sèlman ke yon moun ki te kwè nan yon seri de bagay, nan yon seri de doktrin, epi ki vin rive nan yon peryòd li pa kwè ankò. Se yon moun ki te di, pa egzanp, ke li rekonèt ke Jezi Kris se Pitit Bondye, ke l te vini an chè e an òs, mouri pou peche nou, pou padone nou, ke li ap retounen, ke l te resisite, ke li ap retounen pou li vin chèche legliz. Li te kwè sa, epi kounye a la, li vin rive nan yon peryòd, li di, M pa kwè sa ankò. Li tonbe nan apostazi. E m kwè li klè pou nou konprann sa. De ki sa n ap pale la, lè n ap pale de apostazi? Moun ki te kwè, epi kounye a, ki rive nan yon peryòd yo pa kwè ankò. Men sa ki pase, e m sonje fransè, yon lè m te konn ap tande moun k ap pale fransè, yo gon fransè yo konn di, la nature a horreur du vide. Sa vle di, nan mond natirèl la, pa gen plas pou vid. Fòk gen yon bagay. Si w retire yon bagay, fòk gen yon lòt bagay ki pou ranplase l. Si w retire kwayans ou nan Bondye, konfyans ou nan Bondye, ou pral mete konfyans la nan yon lòt bagay. Oubyen yon lòt moun. Lòm gen nan li menm yon bagay ki fè ke fòk li adore, fòk gen yon objè pou l adore, fòk gen yon moun pou l ap adore. Si se pa Bondye, se yon lòt moun. Se yon lòt bagay. E se sa fè n gon chante nou chante, nou di, M p ap adore lòt dye, ni lòt bagay ke ou. Fòk ou adore. Fòk ou adore. Donk, si se pa Bondye w ap adore, w ap adore yon lòt bagay. Donk, moun sa yo ki retire konfyans yo, kwayans yo nan Jezi Kris, ki vin tonbe nan sa nou rele apostazi a, yo retire konfyans sa a, kwayans sa a ke yo te genyen, fwa sa a ke yo te genyen an. Epi, vèsè a di, yo mete yo pito nan yon seri de movèzespri. Yo mete y nan yon seri de moun k ap anseye doktrin demon. Paske fò w kwè yon bagay, fò kwayans la manifeste nan yon bagay kèlkonk. Donk li enpòtan pou w reyalize sa, otomatikman ke w retire kwayans la nan Bondye, nan Jezi Kris, kounye a w pral mete l yon lòt fòs. Gon lòt bagay ki ranplase li, e youn nan fason pou evite tonbe nan apostazi, se pou w reyalize sa. Ou sipoze poze tèt ou kesyon, ki moun m ap adore? Nan kisa m kwè tout bon? Paske sa w kwè a, li pral detèmine kijan w viv. Ke w vle l, ke w pa vle l. Sa m kwè, li pral detèmine kijan m viv, e jan m viv pral detèmine kouman etènite m ye. Donk, se yon kesyon serye pou m reyalize dabò kisa k ap pase, kote kwayans mwen ye, èske l chita an Kris? Si l pa an Kris, m ka imajine kote l ye. Li pa ka ret ap pandye. Gen pou moun k ap di w, bon, mwen menm, m pa kwè nan levanjil la, m pa kwè nan Bondye, m pa, nan kisa w kwè? Si w pa kwè nan Bondye, ou kwè nan Satan. Ke w vle admèt li ou pa, ou kwè nan Satan. Paske fòk ou kwè nan yon bagay. Sa se yon gwo diskisyon, m pa pral antre ladan l. Dezyèm bagay la, nou nan vèsè 2, pou evite tonbe nan apostazi, se pou ke ou kapab kite konsyans ou sansib. M ap di, m a tounen sou sa pi devan. Nan vèsè 2 a, li di moun sa yo ki wetire konfyans yo nan Kris la epi ki mete l nan espri demon, espri k ap bay manti yo, moun sa yo se son dè ipokrit yo ye. Koute, Satan entèlijan. Li konn jan pou l jwe. Gen kèk moun li ta retire anndan legliz la, li elimine yo. Non, li pa retire yo. Li pa elimine yo. Li fin retire yo, epi l kite yo anndan legliz la pou sèvi l kòm ajan. Donk gen anpil moun ki anndan legliz, se FBI Satan yo ye. Yo se ajan Satan. Se Satan gen yon ti kòd, epi l ap, tankou yon ti maryonèt, se Satan k ap mennen yo. Koute, ann antann nou. Nou gen yon seri de bagay yon seri de moun fè. Ou panse moun sa te ka fè sa? Pòl di nan Efezyen 6, m pral wè sa pi devan, li di, pa bliye non, nou p ap goumen kont lachè e le san sèlman. Se pa avèk yon moun n ap boule non. Se avèk dèzespri ke w pa wè. Lè moun nan fè yon seri de bagay, li gen yon moun k ap manipile l, li gen yon lespri k ap manipile l, li gen Satan ki dèyè l k ap pouse l. Ou fèt pou konprann sa. E si w pa konprann sa, w ap pran nan kou. Li di, moun sa yo se yon pakèt ipokrit yo ye. Ipokrit, se pa nan sans nou konn pale de ipokrit, moun ki byen avè w jodi a, demen se l pa wè w ankò, l ap pale w mal dèyè do w. Nou konnen nou gen kèk grenn konsa nan kèk legliz. Men se pa konsa non n ap pale ipokrit la. Ipokrit la se youn ki gen de fas. Ki di yon bagay, men ki kontrè a sa l vrèman kwè a. Ki fè yon bagay, men sa l fè a, li kontrè a sa l vrèman kwè. Otreman di, li gen yon mas nan figi l. Sa w wè a, se pa sa. Se sèlman lè mas la sòti, ou ka wè a ki moun w annafè. Nou pa pale de mas kovid non. N ap pale de yon mas espirityèl ke moun nan genyen nan figi l. Lè l anndan legliz la, lè l nan kominote a kote gen moun k ap gade li, w ap gade l k ap viv, ou di, oh, sa se yon egzanp, sa se yon homme de Dieu. Jiskaske yon bon jou ou al sote sou li san mas la. Se lè w al sote sou li san mas la, kounye a pou di, wow! Li di moun sa yo, non sèlman yo ipokrit, otreman di, y ap fè e di de bagay ke yo menm pou kont yo, yo pa kwè li, men se sa moun bezwen tande, y ap di w li. E se mantè. Ki moun ki papa mantè ankò? Satan le dyab. Se pitit papa yo tèt koupe. Satan pa pran fo pitit. Li pa bezwen fè DNA. Satan konn timoun li yo. Ou menm ou ka pa konnen yo. Yo ka gaye nan mitan nou. Paske lè ou soti anba pwisans Sentespri, paske lè ou aksepte Kris, ou gen nan ou pwisans Sentespri ki ap transfòme w, k ap fè w tounen yon bagay ke w pa ta ka imajine, ou pa t kapab fè pou kont pa w. E youn nan bagay ki rive w kòm yon moun ki aksepte Kris nan lavi ou, ou gen nan ou yon bagay ki reyaktive, ki rele konsyans. E konsyans la, sa l fè, li ede w a detèmine sa ki fè Bondye plezi e sa ki pa fè Bondye plezi. Li aktive, konsyans la, li aktive lè w aksepte Kris. Kounye a, w ap kòmanse rann ou kont, gon seri de kote ou pa ka ale ankò. Gon seri de relasyon ou pa ka kenbe ankò. Gen de moun ou te annafè avèk li, kounye a pou di, mon frè oubyen ma sè, bagay la ap kanpe wi. Sa te bon, depi katran n ap boule ansanm, sa ki te gentan gen la? Li di, no, m se yon lòt moun kounye a. Seyè m nan pa kite m aji konsa ankò. M gen yon bagay nan mwen ki rann mwen, kounye a m wè w lèd. M sonje m te wè w bèl ti gason, men kounye a m wè w lèd amò. Nou pa ka boule ankò. Premye kesyon l pral poze w, sa k pase w? Ou pèdi tèt ou? Ou fou? Non, ou pa di m pa fou non, m rankontre ak Kris. M rankontre ak Kris. Li transfòme lavi m, m pa wè bagay yo menm jan ankò. Paske se sa l fè mwen, Lespri Bondye ki nan mwen an depoze yon konsyans nan mwen ki pou m di sa fè Bondye plezi, sa pa fè Bondye plezi. Èske sa vle di m ap fè bagay ki dwat toutan? Non. Men sa k pral pase m, piske m gen konsyans sa a nan mwen, lè m fè sa k pa bon an, konsyans la repwoche m. Konsyans la di m sa w fè a, li pa bon e l pap janm bon. Mal pou m dòmi. Mal pou m fonksyone. Paske konsyans la rete la, l ap tòdye mwen, l ap di m, ou konnen, ou konn sa w fè a pa bon wi. Ou konnen l pa bon. Gen de moun ou gen pou al mande padon wi. Tout tan w poko fè sa, konsyans la di w, ou konnen, m ap tann ou, m ap tann ou, m konnen. Ou konnen ou sipoze al mande entèl padon. M ap tann ou. Men sa se lè konsyans la aktive. Lè konsyans la pa aktive, anyen pa deranje w. E se sa k pase moun sa yo ki soti anba Kris, ki te kwè nan Kris, kounye a yo pa kwè nan Kris ankò, yo men, yo anndan legliz toujou. Yo se pastè. Yo se menm bishop. Paske nèg yo pa dakò pastè kounye a. Pastè se ti tit piti bagay malere. Ou nan yon legliz w ap chèf, ou chèf. Bishop. Apot. Doktè. Pa gen okenn mesye yo, pi fò mesye yo pa dakò moun rele yo pastè. Pastè se ti tit bagay malere. Men konsyans li mouri. E sa Pòl di la wi. Li di nèg sa yo se son des hypocrites. Konsyans yo mouri. Sa vle di anyen pa deranje yo ankò. Yo ka fè manti an dan griyen. Nou gon bagay nou di an Ayiti, manti l, I mean, bonjou l pa laverite. Satan kite l anndan legliz, kòm pastè, kòm dyak, kòm direktè lekòl di dimanch, kòm manm koral, kòm yon senp manm. Se yon ajan ki la pou ap fè kliyan pou papa l. L ap rale moun met deyò legliz la. L ap fè djòb papa l. Moun sa yo anndan legliz. E li pa fasil pou rekonèt yo. Fò w gen nen fen pou w wè sa a se yon Satan an pèsonn. M ap vin pi devan. Nan 2 Korentyen chapit 11, vèsè 14 a 15, Pòl ap pale, li di konsa ke, se pa yon sipriz li ye pou mwen ke Satan li degize li kòm anj de limyè. Pa konsekan, li pa yon sipriz non plis pou ke sèvitè Satan yo, yo degize yo kòm dè sèvitè de la jistis, moun k ap fè bagay dwat. Yo degize yo. Lè yo parèt devan w, ou wè se yon sèvitè Bondye. Gen nèg la, li p ap mache san l pa mache a yon bib. Bib li sou lestomak li tout lajounen. Li gen inifòm pastè l sou li. Mesye yo gen ti bagay la yo mete la. M deja achte kèk grenn wi. Yo gen yon ti bagay blan yo mete anba kostim yo la. M pa konn non bagay sa. E pa brezo li ye. Yon ti bagay blan yo mete. Ou konprann? Pou lè yo parèt yon kote, kou yo parèt, tout moun di, o sa se yon pastè, reveran, reveran, reveran. Li degize an moun lè w parèt devan li an sèvitè Bondye. Men se degize l degize, se yon inifòm li met sou li. Jezi Kris pale de ipokrit sa yo nan Matye chapitre 7, vèsè 15 la, li di, Veye, paske fo pwofèt yo ap vin sou ou an, yo mete rad mouton sou yo, lè l parèt devan w, ou wè se yon mouton, men pa anndan, li se yon lou fewòs. Ou imajine yon bagay konsa ki antre anndan yon kote ki gen mouton? Tout moun pase nan mitan twoupo a, tout moun se mouton. Pa sa? Li fè bèè, menm jan avèk tout mouton. Pa sa? Men gwosè kostim blan l sou li. Byen chèlbè, menm jan avèk tout mouton. Men se yon inifòm. Paske, yon tan oubyen yon lòt, y ap reyalize ke misye, grif li genyen yo, pèl dan l genyen yo, sa yo se pa pou mouton. Sa se yon lou k ap devore. Nou pa gen yo nan legliz sa a, men dèfwa gen kèk legliz ki gen kèk moun ki konsa, k ap devore twoupo a. Piti a piti, rat mòde soufle. Yo pa nan legliz New Covenant, paske levanjil preche ase isit la pou nou pa gen moun sa yo. Se yon lou devoran. E si l nan pozisyon de direksyon, bagay la gate nèt. Yo mete chat veye mantèg. Konsyans yo mouri. Yo se yon bann ipokrit. Donk li enpòtan, si pou w evite tonbe anba apostazi, pou w rekonèt ajan Satan yo, pou Lespri Bondye eklere w, ouvè zye w, pou w kapab rekonèt ajan Satan yo, paske pwojè yo se pran w foure nan pòch yo pou mèt yo. Si ou pa kapab detèmine ki moun yo ye, li fasil pou yo pran w. Yo nan televizyon, yo nan radyo, kounye a nou gen Facebook ki se yon fenomèn. Mesye yo kanpe ap voye gwo diskou, gwo pale anpil, epi tout moun kwè ladan yo. San disèneman, ou pa konn nan ki sa w pran. Li enpòtan pou konprann sa, ke mesye yo deyò a. Paske nou nan dènye tan. E youn nan rezon k fè yo kapab fonksyone konsa, se paske yo pa gen konsyans. Konsyans la mouri. E jan tèks la eksplike l la, se kòmsi m ta di w, ou konnen bèf, lè yon moun gen yon bèf ann Ayiti, pou w make bèf la, ou mete yon etanp sou li, ou tanpe bèf ou, avèk non w, oubyen inisyal ou, pou di sa a se bèt pa m. Jan tèks la eksplike l la, se kòmsi m ta di w se yon so konsa, se yon etanp konsa ke Satan pran, li mete nan konsyans moun nan. Ki fè ke konsyans la pa egziste ankò. Li pa kapab tande vwa Bondye ankò, li pa kapab konprann pawòl Bondye ankò, pa konsekan, l ka fè nenpòt sa l vle. E si gen yon bagay ke nou kapab fè tou, se pou nou veye konsyans nou. Se konsa advèsè a pral pran nou. Li pran nou ti kras pa ti kras. Li mete yon bagay nan lespri w tou piti, epi sa l mete nan lespri w la, li ap grandi, l ap devlope. Anvan w bat je w, moun ou te kwè w te ye a, sa w te konnen w te konnen an, li ap depa, l ap sòti, l ap elimine piti a piti, jiskaske w vin tounen yon moun ke w menm ou menm ou pa rekonèt. E se sa k fè nou li nan Pwovèb chapit 4 vèsè 23, li di se pou nou veye kè nou, paske se nan kè nou lavi sòti. Li detèmine kisa k pral pase nou. Atansyon, veye kè w, kisa ou mete ladan l, kisa ou kite antre anndan. Televizyon ap fè yon travay ekstraòdinè pou Satan. Facebook ap fè yon travay ekstraòdinè pou Satan. Sa yo se son des enstriman ki ta sipoze sèvi pou byen. Men advèsè a itilize sa yo pou travay pa l. Gon seri de vye bagay w ap wè, yo enfliyanse jan w viv. So fò w kapab veye, mete yon baryè nan kè w pou anpeche ke gon seri de bagay pa antre, paske dè ke l fin antre, kounye a l pral kòmanse manifeste. Gon seri de vye cho ou pa bezwen gade. Lapè avè w. M p ap lonmen non yo, m p ap di w anyen, men mwen menm, si m ta di bachelor, I mean, M p ap lonmen non, m p ap lonmen non okenn. Fò w konn kisa k pase dèyè cho sa. Pou yon nonm parèt, li gen 25 fi pou l chwazi. Epi, swadizan l rete a yon sèl, men l goute tout lòt yo. Epi ou renmen cho sa. W ap sote etid biblik pou w al gade bachelor. Bon, m pa nan zen. Bon, m pa nan zen. M pa nan zen. Kontwole sa k ap antre. Paske advèsè a, sa l fè, se nan ti area sa yo li pran w. Ti bagay senp. Ou di, o, kisa, se yon cho, se sèlman yon cho li ye. Non, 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 non. Paske cho a, sa l pral fè, li pral enplante dè zide nan lespri w. Kounye a, dè ke ide yo vini, ide a gen pou l devlope, grandi, boujonnen, fè pitit. Epi anvan w bat je w, ou rann ou kont w ap fè de bagay ke w pa t ap janm panse w t ap fè. Vèsè 3, fò m al vit. Rekonèt fo ansèyman yo. Rekonèt ki jan advèsè a fonksyone. Rekonèt ki moun li ka itilize e ki jan l itilize yo, ki sa l fè nan yo lè l itilize yo pou ke ou menm ou pa viktim. Tcheke kè w detanzantan, tcheke konsyans ou pou wè èske pawòl Bondye gen pwisans ke l te genyen an nan ou toujou. Èske gen kèk bagay lè yo fè kounye a yo pa deranje w ankò? Si se sa, ou gen pou w al kot Senyè a pou di, woy, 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 Senyè, bagay yo pa bon. Bagay yo pa bon. Paske m gen de bagay kounye a m santi m alèz. Lè m fè tripotay sou moun kounye a m santi m alèz. Lè m pran bagay moun m santi m alèz. Gon bagay nan mwen ki pa mache, gen lè konsyans mwen an pàn. A pa bon? Senyè, gen lè konsyans mwen an pàn. Ou menm ki se doktè pa ekselans, ranje konsyans la, m pa vle l konsa. M pa vle ret konsa, m pa vle ret konsa. Ou goumen kont fòs mal yo. Vèsè 3 a di fòk ou rekonèt fo ansèyman yo. Si w bezwen evite pou tonbe nan apostazi, nan nivo pou rive pou w renye Kris, pou di ke ou pa kwè nan Kris ankò, si w bezwen rive nan pozisyon sa a, fotil byen ke w kapab kontwole ansèyman yo, bagay ke w ap tande, ansèyman. Satan sibtil. Li ale piti piti, li sèlman bezwen yon pye anndan. Depi yon sèl grenn pye antre, pa fatige l, li konn tout rès kò a ap antre. Li bezwen yon grenn bagay pou l antre anndan lavi w. Li pa ka antre si w pa kite l antre. Li pa ka antre si w pa ba l otorizasyon pou l antre. E li pase nan ansèyman yo. Bagay ke w ap tande yo. Pa egzanp, li di, moun sa yo, y ap anseye yon seri de bagay. Sa se kèk egzanp ke Pòl pran la. Li di, pa egzanp, e li di, li pa di pa egzanp, but si w ap gade tèks la, ou ka konprann sa se egzanp li bay. Moun sa yo di, ou pa dwe marye, ni tou, Gon seri de manje ou pa ka manje. Yon ti sèman ou t ap di, sa se yon sèman senp, yon bagay senp. Ou pa dwe marye. Ok, m pa gen pwoblèm pou sa, m ka fonksyone san marye a. E gon seri de bagay tou ou pa dwe manje. Ok, m gen yon seri de bagay m pa renmen. Depi se pa mayi moulen, m pa gen pwoblèm. Si ou vle m, si ou ta di m pou m abandone mayi moulen, kounye a n ap gen yon pwoblèm. But, si se nenpòt lòt bagay m kapab pran. Sa yo se son de ti bagay tou piti ke l fè w kwè ke w pa sipoze fè, epi kounye a, apati de sa kounye a, gen lòt bagay ki pral vin antre nan lavi w tou. Fò m al yon ti jan pi vit. An nou gade, pa egzanp, kesyon maryaj la. M kwè tout moun la, oubyen pifò moun la konnen, gen de relijyon ki dekouraje oubyen menm, pa egzanp, pou moun prèt, ou pa sipoze marye. Legliz katolik kanpe fèm dèyè sa. E non sèlman prèt yo, m ap eseye sonje non yo, se nuns, mè yo, yo pa sipoze nan marye, frè yo, yo pa sipoze nan afè fi a gason. Nou gon pwoblèm la. Nou gon gwo pwoblèm la. Now, Jezi Kris bay kèk egzanp kèk moun ki pa ta dwe marye. Nan Matye chapit 19, vèsè 12, li bay egzanp twa gwoup moun ki kapab pa marye oubyen pa kapab marye. Li gen, yo rele sa yo enik, de moun ki pa kapab marye. Genyen ki pa nesans, yo pa kapab pwodui. Nou la avèk mwen, m pa vle m al eksplike bagay yo twòp. Oke? Donk, gon seri de fonksyon yo pa ka ranpli de nesans. Si w la avèk mwen. Moun sa yo, yo pa ka marye. Gen moun ke, m ap eseye chache yon lòt tèm pou eksplike li, ki pèdi pouvwa sa a pou yo fonksyone, e ke, paske yo te retire l. Oke, m pa ka jwenn yon tèm ki pi bèl ke chatre. E pa kreyòl n ap pale? Yo chatre yo. Pou kèlkeswa kondisyon an. Bon, gen moun k ap di, sa l di la, chatre, chatre. Vin jwenn mwen aprè sou kote, m a eksplike w ki sa l ye. De nesans, oubyen, pa egzanp, yo di nan Lansyen Testaman, gen yon seri de wa ki te konn fè chatre de moun k ap sèvi avèk yo, k ap, pou yo ka kenbe yo, yo natirèlman fè elimine yon seri de kesyon. Ou wè kèk timoun ki la oubyen ak granmoun m'an afè. So, genyen moun ki natirèl, I mean, ki de nesans, genyen moun se retire yo retire, men genyen moun tou yo pa retire okenn eleman ki pou ta fè ke yo fonksyone nan maryaj byen, men yo chwazi pou yo fonksyone konsa. Yo chwazi pou yo pa marye. Pou yo kapab mete tèt yo o sèvis Bondye. Gen twa grenn, twa gwoup moun sa yo ke Jezi Kris mansyone nan vèsè ke nou sot konsidere la a. Yo chita tou sou sa Pòl di. Pòl di ke nan 1 Korentyen chapit 7 vèsè 8 avèk 9, li pale de moun ki pa marye kòm yon talan, kòm yon don ke Bondye ba yo, ki pèmèt ke yo kapab fokis yo pou yo sèvi Bondye. Li di se yon bon bagay si w kapab rete san marye. Menm jan mwen menm, Pòl, e Pòl k ap pale, pa mwen menm. Menm jan mwen menm, Pòl di, m rete san marye. Si w kapab rete, li bon pou ou. Li bon pou ou. Sepandan, nan vèsè 9 la, 1 Korentyen chapit 7, vèsè 9 la, li di, men, si ou pa kapab kontwole tèt ou, pito ou marye, pase pou al kite pasyon boukannen ou. E se sa k ap pase nan yon seri de legliz, yo di moun yo yo pa kapab marye, men moun yo gen yon seri de bagay yo bezwen regle kanmenm, yo regle l kanmenm. Ki fè ke ou wè sa k ap pase nan nouvèl, w ap wè yo tande, yo kenbe entèl, yo kenbe so and so avèk de timoun, twa timoun, 20 timoun, kèlkeswa sa li ye a. Paske bagay la pa kapab fèt, paske relijyon di yo pa kapab fè l, men yo menm yo vle fè l. Sa se sa k pase lè relijyon an di ou pa kapab fè l. M pa rantre pi fon ke sa. N ap wè pi devan kisa Bondye li menm li di nan kesyon an. Li di ke ou pa kapab manje yon seri de bagay, sa mesye yo di nan levanjil yo prezante yo, nan mesaj ke yo bay yo. Ou pa kapab manje yon seri de bagay. Gen yon seri de bagay, lè yo parèt devan ou, se pou w gade l, koupe l kout je. Ou pa kapab manje yo. Gen bagay ou ka manje, gen bagay ou pa kapab manje. Nou sèlman ale nan Jenèz chapit 9, vèsè 3. An nou gade lis bagay ke Bondye di ou pa ka manje yo. M komik la. Bondye di, mesye dam yo, kèlkeswa bagay ki kapab deplase pou kont li e ki vivan, m ba ou kòm manje. M ba w egzanp, kabrit, bèf, kochon. Kochon. Non, cheval, nou menm Ayiti, nou pa manje cheval, men nan lòt kilti, yo manje cheval. Yo manje cheval. Koute, vèsè sa a di, depi se yon bagay ki kapab deplase pou kont li, ki gen lavi nan li, Bondye di li ba yo li pou manje. Si l ka deplase, si lestomak ou ka dijere l, voye l desann. Epi l ba yo tout zèb, tout bagay ki vèt pou yo manje. Otreman di, Bondye pa limite ki sa w ka manje, ki sa w pa kapab manje. Ou di, wi, wi, la loi de Moïse, Moïse, wi, Moïse te mete yon seri de lalwa pou ede pèp la a viv yon fason ki fè Bondye plezi lè sa a, men pa bliye ke bagay sa yo, se te l'ombre des choses à venir. Se te bagay ki te gen pou vini, ke yo potko konprann, se te senbòl yo te ye, se te sistèm yo te ye, men lè Jezi Kris vin sou lis la, vin parèt sou sèn nan, bagay sa yo aboli. E se sa k fè, Pòl ekri nan Kolosyen chapit 2, vèsè 16 a 17, li di, pa kite okenn moun jije w sou kesyon manje oubyen bwè. M p ap desann pi ba. Ke moun pa jije w sou sa w manje, sa w pa manje. M pral vit. Jezi Kris ki se mèt kesyon an, nan Mak chapit 7, m swete w pran yon ti tan pou li l pou kont ou, nan Mak chapit 7, l ap pale, li di konsa ke nan vèsè 15, Mak chapit 7 vèsè 15, l ap pale, paske mesye yo te vin kote li, yo di, kouman fè disip ou yo pa lave men yo anvan yo manje? E lè Jwif yo t ap pale w de lave men, se pa annik pran yon ti dlo pase nan men w, se tout yon seremoni yo te fè. Epi yo vin di misye, kouman fè disip ou yo pa fè sa? E Jezi Kris ap ba yo repons, li di, konn sa k pase? Se pa sa ki, sa, anyen ki pa deyò yon moun pa kapab souye l lè l antre anndan l. Se sèlman sa ki anndan l k ap sòti ki kapab souye l. Nan vèsè 19 la, li di, si bagay sa yo, lè yo manje, moun nan manje li, li pa antre nan kè l. Li pase nan lestomak li, epi l fè lòt wout la. Nou la avè m, pa sa? Li pase nan lestomak li, epi l fè lòt wout la. Otreman di, sa pa gen anyen pou l wè ak espirityalite moun nan. Li pa fè w ni pi bon kretyen, ni pi move kretyen paske w manje kochon. Paske w renmen kwann. Sa pa fè w pi bon kretyen pase m. Bon, m manje kochon, ou menm ou jouda. Ann wè ant nou de a ki moun ki pi bon devan Bondye. Jezi Kris di, sa ki souye moun, se sa ki anndan w k ap sòti, paske sa k anndan w k ap sòti a, li reflete kondisyon kè w. Li bay kèk grenn. Lè w gen, lè w rive lakay ou, li yo pou nou. Oke? Li di, men sa, se sa yo bagay sa yo ki sòti anndan w. E se sa yo ki ap souye w. Paske se la tout vye panse w yo ye. Kounye a, lè w pale, lè w aji, moun wè vye bagay ki anndan w ki detèmine ki jan de moun ke w ye. Adiltè, vòlè, mètriye, gouman, anvye, jouda, awogan, tout bagay sa yo, yo sòti, lè yo sòti, yo montre ki moun ou ye. E si gon bagay ki ap souye w, se bagay sa yo ki ap souye w, e non pa sa w manje. Natirèlman, si w pa dijere yon bagay byen, pa manje l. Gen moun ki chwazi pou yo pa manje kèk bagay pou de rezon de sante. Pa gen pwoblèm nan sa, m ka chwazi pou m pa manje kèlkeswa sa l ye a pou sante m. Men l pa gen anyen pou l wè avèk vi espirityèl mwen. Sa trè trè enpòtan pou w konprann. Li pa gen anyen pou l wè ak vi espirityèl ou, ke w vle manje l, ke w pa vle manje l. Swete n te ka gen plis tan, men nou pa gen plis tan. E nan vèsè 4, vèsè 5, m ap pral vit, vèsè 4, vèsè 5, li yon ti jan ale pi fon nan bagay la. Li di, ou konn sa k pase? Pou detèmine, pou evite tonbe nan apostazi, fò w kapab gen posibilite pou w detèmine ki sa k vrè, ki sa k pa vrè. Yo rakonte istwa mesye nan FBI, pou yo kapab detèmine èske yon biyè 20 dola vrè oubyen si l pa vrè. Ou konn sa yo fè? Yo pran tan pou yo analize vrè biyè a. Lè yo analize l, yo konn kouman yon biyè sipoze ye. Piske yo fin konn ki jan yon biyè 20 dola sipoze ye, ki jan yon biyè 100 dola sipoze ye, yo byen konnen ni, kou w parèt yon biyè 20 dola ki fo devan li, li fasil pou l rekonèt li. Menm jan an tou pou nou, si w bezwen konnen fo ansèyman yo, ou bezwen konnen bon ansèyman. Ou gen pou w konprann pawòl Bondye, konprann sa Bib la di. E se paske anpil moun pa konprann Bib la, yo pa konn sa pawòl Bondye di, ki fè ke gon seri de moun k ap anseye yo yon seri de bagay dwat e gòch. Donk, li enpòtan, si w bezwen evite pou w pa tonbe nan apostazi, pou w konn ki sa Bondye di nan pawòl li. Sa ap non sèlman ede konsyans ou rete eveye, men tou ou kapab wè lè nèg prezante mesaj ki kontrè a sa Bondye di nan pawòl li. E nan vèsè 4 ou vèsè 5 la, li di konsa ke tout sa Bondye kreye bon. Maryaj, se Bondye ki te kreye sa, e Bondye, nan Jenèz chapitre 2 vèsè 18, Bondye gade, se yon sèl bagay Bondye te fin kreye epi l di sa, li wè l pa bon. Ou konn sa l te ye? Li pa bon pou ke lòm rete poukont li. E piske l pa bon pou l rete poukont li, ann fè sa bon. Pou n fè sa bon, n ap ba li yon èt ki sanblab a li. Li mete maryaj. Bondye kreye maryaj, yon moun pa kapab fè w konprann ke ou pa dwe marye. Si moun nan di sa, li ale alankont de volonte Bondye, de pouvwa Bondye, de moun Bondye ye a e sa l vle fè. Li kontrè. Nou sot gade pou manje, Bondye kreye tout bagay e l di yo bon pou manje. Ki moun ou ye pou di yo pa bon, m pa sipoze manje l si m bezwen sèvi Bondye byen? Sa pa gen anyen pou l wè avèk sèvi Bondye. M gen toujou, men lè a rive sou mwen, m ap oblije kanpe. Li enpòtan pou w konprann, kite zye w ouvè pou konprann. San se pa sa, ou pral tonbe nan apostazi, ou pral kòmanse doute sa w te kwè. Ou pa kwè ankò, paske advèsè a ap mine fwa w piti piti. Piti piti. E li enpòtan pou ke w kite konsyans ou eveye. Li enpòtan pou w rekonèt fo ansèyman, fo doktè yo lè y ap pale. E youn nan fason w fè sa, se pou w konnen kisa pawòl Bondye di. E youn nan fason pou w konn kisa pawòl Bondye di, se etidye Bib la. Ke gras Bondye rete avèk nou tout.